fwa plis. Kisa ki koz aswè a ou pa kapab? Kisa ki koz? Hein? Kisa ki koz? Jodi a, nou pa aksepte vrèman pou nou vin jwenn Jezi. E si nou te aksepte vin jwenn Jezi, mes frères et sœurs, gen de gwo bagay ki t ap reyalize. E m renmen di pawòl sa a, lòske w vin jwenn Jezi, w ap viv avèk Dye fidèlman, la glwa de Dye li reflete nan ou. Glwa Bondye reflete sou ou nan tout fòm, nan tout bagay. Gen de kote pou ta sòti wont, piske w ap sèvi Bondye fidèlman, ou pa ka sòti wont. Ah. Menm si moman yo difisil, si w aksepte resevwa Jezi Kris, menm jan l di nan 1 Pyè chapitre premye vèsè 16, li di, Vous serez saints, car je suis saint. Si w aksepte viv nan sentete sa a, si w aksepte bay Bondye fè pwovi komisyon pou ou, si w aksepte, menm si bagay yo difisil, pou w rete w akwoche avèk Bondye, si w aksepte, menm si timoun nan malad, pou w aksepte, gade pou w rele sèvitè w vin priye pou ou, si w kwè, si w gen lafwa ke Bondye ka fè l, li va fè l pou ou. Zache, li te aksepte abandone l. Zache te aksepte livre tout li menm avèk Kris. E Zache, se pa t nenpòt moun. Zache, se pa t yon moun tèt anba l te ye. Menm jan gen yon pakèt moun ki vle fè kwè ke levanjil se yon bagay pou moun, pou fè moun esklav. Gen de filozòf ki preche sa jodi a. E m vin di non! Zache se te yon gran entèlektyèl ke l te ye. Men piske Jezi, li te resevwa Jezi sa a, li te aksepte pou l te chanje. Si Zache te aksepte chanje, kisa w ye ou pa aksepte chanje ou menm aswè a? Kisa w ye? Nou konnen gen de moun ki legliz depi 50 an, yo di aswè al nan tabliye yo, ou jwenn ti epeng mare, ou jwenn ti sitwon kale, ou jwenn ti moso leman pou yo pa rale lajan yo. Gen moun legliz ki konsa. M pa konn si bò isi a se yon pakèt bon moun, bon sèvitè, bon sèvant Bondye, men gen yon pakèt moun legliz konsa. M vin di w, Jezi ka jere lajan plis pou ou ke sa, tande. Dayè, gen moun ki gen sa yo rale lajan. Yes. Gen moun ki tèlman pa kwè nan dimansyon Bondye sa, fò yo bay madanm yo ti remèd pou detounen sann paske l ansent, pou lougawou pa bwè timoun nan. M vin di w poko kwè, ou poko ka lage w vrèman. Si w te lage w, w t ap konnen Bondye sa, piske Jezi li di nou, alò, epi Pòl t ap pale nan Filipyen 2 vèsè 11, li di, Devan le non de Jezi, tout sa ki nan syèl la, tout sa ki sou tè a, tout sa k anba tè a flechi devan l. Ou t ap konnen lougawou ap met ajenou devan Bondye. Ou t ap konnen awousa k ap rale lajan l ap ret mete ajenou devan le non de Jezi. E ou pa t ap bezwen ti bagay sa yo ankò. Dayè yo pa itil anyen. Menm si w pran remèd la, si pou pèdi l ou toujou pèdi. Men si w te lage w bay Bondye, ou pa t ap pèdi l ankò. E m vin envite w fè eksperyans sa. E se sa k fè, dèfwa m konn di, gen de timoun paran oblije mande l padon. A, gen de sèvitè legliz, ou oblije mande timoun yo padon. Paske w legliz timoun yo pran move liy. Se ou menm ki koz. Paske ou pa t aksepte lage w vrèman. Paske pandan timoun yo te fèt la, gon ti bagay ke w te pase. Ou pa t kwè nan Bondye sa. Ebyen, menm espri yo te entèpele lòske w t ap fè bagay sa, li reklame timoun nan. E jodi a l bezwen libere. Pou l libere fò w aksepte avili w devan timoun sa. Gen twòp tonm blanchi legliz. E se tonm blanchi sa fè yo pa pran Bondye pou anyen. E m vin di w, si w se yon tonm blanchi la, ou gen pou kwaze a Bondye. Ah, gen de kafou w ap rive, w ap kwaze a Bondye. Paske gen de sitiyasyon w rive, w pa wè ni anwo ni anba, se Bondye pou w rele. W ap kwaze avè l. W ap kwaze avè l. Gon kafou w rive, gade, chanbrann bare w, ou pa konn kisa pou w fè. W ap rele Bondye kanmenm. Nan gon sitiyasyon w rive, tout tout moun, pitit tout moun ke w tcheke pou maladi sa, tout doktè w ale, ou pa ka jwenn yon solisyon, w ap oblije chache Bondye. E sa fè gen de moun souvan ka chache Bondye sou de pye w, w ap malad kanmenm, paske fò w chache l. E sa k rive Zache wi. Men Zache entèlijan. Jezi al chache l, li kouri vini. Men gen de moun la, Jezi ap rele w, ou pa vle vini. Enben w ap vini. W ap vini. W ap vini. Paske eli a pa ka pèdi. Ou ka legliz la, w ap fè tout kalite tentennad. Men konsèy ke m ta kapab ba w aswè a, chanje, tande. Pran Bondye o serye. Fè tankou Zache, dakò konfese peche w yo. Dakò di, Seyè, mwen aksepte pou m abandone tout mwen menm. Se sa fè m renmen kantik sa ki di, Mwen abandone m nan men w. Mwen renonse ak tèt mwen. E w wè depi w santi w gen santiman toujou, ou poko ka sèvi Bondye. Lè m pa vle pale de santiman kreyòl la, men m vle pale de yon santiman, de yon dezi. Paske gen de bagay santiman oubyen lachè ap pouse w fè. Ki pa nan volonte Bondye. Paske imajine w gen yon bèl ti pitit, epi timoun sa malad nan men w. Tout remèd ke w fè l pa mache, epi moun ap rale tèt ou, ap ba w konsèy, ou ka ale vre paske w renmen timoun nan. Men m vin di w, si w aksepte lage l reyèlman, si w aksepte lage charyo bay Bondye, Bondye ap rezoud pwoblèm nan, e moun ap sispann pale w mal. W ap sèvi Bondye pi byen. M pa konn si w reyalize, se vre w konfese peche a, se vre w mande Bondye padon, men a chak fwa pou w konekte reyèlman atravè yon adorasyon, menm peche sa tounen kont ou. Ou mande l padon. Se sa l di, ou kwè nan Matye 5 ou 6, li di si sèl la pèdi gou l, a kisa pou l repran gou ankò? Hein? Wi, lè w pèdi gou a, li pa pwoblèm non. Ou ka toujou pèdi gou, lè w vin mande Bondye padon, l ap toujou pran w. Men kou yo wè w, yo wè sa, se yon vagabon ke w ye. Kou yo wè w, yo wè sa, a, pa okipe l. E ou mèt wè l ap pran pòz gwo kretyen la, kou tèt li fè l mal, li gen ka ti chèz ba pou l ale. Nou pa kwè nan Bondye vre. Men m envite w aswè a, fè tankou Zache. E si w kwè, si w ta panse, bon m di sa pito, si w ta panse Bondye pa gen pwisans, m vin di w Bondye gen yon grandè. Bondye gen yon kapasite, tande. Sa k parèt twò lou pou ou a, Bondye ka jere. Sispann fè yo pale Bondye mal. Ah, sa k parèt difisil pou ou a, Bondye ka fè l, tande.